Eyy galè la, èske nou anfòm? Mwen menm mwen anfòm. Èske nou byen? Mwen menm mwen galè la, m pote yon super, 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 super jwèt pou nou. Jwèt sa pral move. Li pral move. Jwèt sa se Kenley ki vin avè l. Kenley la pou l bay tout esplikasyon kijan l pral demare jwèt sa. Ebyen Kenley, pawòl pou ou cheri. Men kijan jwèt la pral ye. Yon jwèt ki ekstrèmman difisil, men li tèlman fasil, anfen. Kisa w panse lè yon moun avèg, ou menm? M pa ka panse anyen, m pa konn, m poko avèg. E ou menm, kisa w panse lè yon moun bèbè? Mwen menm m toujou ap di, kòman fè, kòman w fè yon bèbè viv paske se paske tout moun pa, pifò moun pa bèbè nan mond lan, èske w konprann? Kijan l fè viv? M toujou ap panse sa, mwen menm ki pale, m difisil pou m viv. Egzakteman. Mwen menm, m toujou ap poze tèt mwen kesyon, kòman fè yon moun ki domaje viv? Pa egzanp, li pa gen 2 pye, 2 men, janm li koupe, M toujou poze kesyon. Jodi an la, Bondye toujou di lòm gen 2 sans. Nou pral kreye tou lè 2 sans yo nan stil de jeu sa. M pral bouche je Guy a la. Non nou poko, anfèt man nou poko konn kiyès. Nou pral fè yon, kòman yo di bagay sa? Tonton Palmis yo konsa. Yon konkou, kiyès k ap genyen nan Tonton Palmis lan. Depi se Guy a la k genyen, m ap bouche je. Depi se mwen k genyen, m ap bouche je. Nou pral mare je oswa Giyala oubyen mwen menm, m pral voye Giyala al chache yon bagay nan chanm nan anlè a, kèlkeswa kote l ye nan kay la, depi l fè pati kay la. Jodi a la, nou pral jwe wòl pati avèg. Li pral met sans, li pral met sans si l te avèg, wè sa m di w, kisa l t ap fè. Egzakteman. Wè sa m di w, e sans sa l pral mete. Si m te yon kokobe tou, kisa m t ap fè? Tout sans sa yo pral vini aprè. Swiv videyo a. Abòne. Pataje. Epi toujou peze notifikasyon pou n ka toujou jwenn videyo lè n lage. Pa bliye fè yon kòmantè paske kòmantè yo ap enpòtan pou nou. Epi toujou pataje pou nou. Weden and Kenley Family Haiti 4 la. Baw! Ou wè twal sa k nan men m? Kounye a tonton Palmis lan pral kòmanse epi w ap wè sa k nan men m, se yon kòb ki nan men m. Menm ke nou pa konn kòb sa. Nou pa konn kòb sa. Ok? Men tonton an, nou wè figi moun nan, men kòman figi moun nan. Nou pa p wè l, men figi moun nan. Ok? Nou pral fè tonton Palmis. Li a la pou kisa w ye? Menm Palmis. Ok. Egzakteman mwen menm pou tonton. Bese kamera pou. Egzakteman, m gen Giala. M gen Giala. Je Giala pral bouche. Kòmsi tout bagay nan plas yo, pa gen bagay k ap fè chèf anndan kay la. Egzakteman. Tout bagay m te gentan konnen nan plas li, e konsa yon avèg ye. Met tjou lòt kamera limen Kenny. Yon avèg konn tout bagay li kote l te ye. Pou gentan moute anlè a pou al, pou al. Baba. Ah! Fala, meu patrão. Sa l tonbe mache nan Então, chefe. Woy! Ranje kò w, John, ou pa parèt nan videyo. Ou pral pran yon bobin fil mwen. Nenpòt bobin fil ou pran. M pa dakò sa, ou pa t di tout bagay sa yo. Nenpòt bobin fil ou pran. Paske depi ou manyen fil la, w ap gentan wè se fil li ye. Ban m retire bagay bebe a. Talè. Ban m retire bagay bebe a. Nenpòt fil ou pran. Egzakteman. Sa se dezyèm sans k ap devlope nan moun nan. Èske kounye a ou panse Èske ou wè gyal la? Èske ou pe tchouke? Meni, gade! Sa w wè, m pa wè non. Gyal la pa wè. Oh oh. Èske gyal la, kounye a, poze tèt ou kesyon, èske si yon moun avèg, èske l ap ka fè tout sa l gen bezwen? Wi, m panse sa wi. Egzakteman, de bagay. Nou pral desann anba ankò. Oh! Ale dezi si nou fè mache de isi a. Vin, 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 vin. Vin. Ou konnen m gripe? Yala, ou pral pran yon ti dlo pou bwè, si w ta swaf dlo. Pou bwè, si w ta swaf dlo. W ap pran yon ti dlo pou bwè, si w ta swaf dlo. Aksyon grafik, jingle. Eskize m. Ok. Mwen ki sa gen dlo? Ou si? M pa pral nan frijidè a, m pa vle l deglase. Ay dènye minit lan, n ap konte. 1, 2, 3, Paske w pa dwe bwè lanmè, ou dwe pran dlo. 4, 50. Vire, vire pou moun yo wè w k ap bwè dlo. Vire, vire. 4, 60, 4, 70, 5. Egzakteman. Li gen. Nou ka wè, nou ka wè la, gon sin ki bat si ki a la te avèg wè sa m di w oubyen li t ap fonksyone nòmal. Nòmalman. E Debouche pou li. E sa k fè nou fè video sa, gen moun ki toujou ap panse kijan yon avèg fè viv, kijan fè l ap sot deyò, l al fè tout sa l vle. Sa l gen bezwen. Se menm sans sa ou wè Gyala sot itilize an pou l bwè dlo, pou l al dèyè yon fil, si l ta bezwen penyen tèt li, pou l penyen tèt li. Se tout bagay sa yo on avèg panse. Ou wè sa m di w, se tout sans sa yo on avèg genyen. Menm ou menm, si w nan plas lan, ou ka fè l menm jan avèg lan. Se tout sans sa, e sa k fè nou pote ti istwa sa pou w, ti leson sa pou ou, se konsa avèg fonksyone. Ok. Ou konnen Dye toujou ret Dye. L ap ba w plis konpreyansyon, plis bagay toujou, menm manje w ka fè. Tout bagay nèt ou ka fè. Pa di si w avèg ou pa ka fè anyen. Pa met tèt ou kòm yon moun kòmsi lwen, lwen de lasosyete. Toujou mete kòmsi w ap viv nan mitan sosyete a. Kounye a la, se kou pa m. Pa inyore endikape. Pèsòn moun. Se yon fason pou moutre w tout moun gen enpòtans yo. Tout moun gen enpòtans nan mond lan. Sosyete a. Ann ale. Eyo guys, sa se pati pa m. Kounya la ou pral bouche je m kounya la. Ok, m pral, m poko voye pa 1 ou 2 toutou. Non, apre pati pa w, e pati pa m, apre sa e pati John. Je m te bouche konsa. Pa mare m se si m ta manke tonbe pou m ta. Ide ka pote. Mwen pran ti sa pral pran. Non. Kameramann nan. Alo. Sòt sou ban nou. Ela não vai ficar sabendo que ele é filho dela, porque eu sei. Ela não vai ficar sabendo que o Gustavo é filho dela. Como assim? Yala pa filme m non. Dona Helena, o que que aconteceu com seu filho? Gustavo, eu não quero falar sobre isso. Gade, men manje a nan machin sa ye a. Manje a nan zòn sa yo, m ap pran epi san lè. Sa se, egzakteman, 1 mach. Apre 2 mach, m toujou jwenn fen an. 2 mach. Non, ye egzakteman. Wè, 1 mach, 2 mach, m jwenn fen an. Egzakteman. Apre 1 mach, m jwenn lòt bout fen an. 1 mach, egzakteman, ou vire. Egzakteman. Oh! E menm jan avè w m ap fè la wi. Ok, kòm ou panse m ka wè, m met figi m konsa. Nòmalman. Jan w te panse a, e konsa m te panse. M panse w te wè. Egzakteman. Egzakteman. Kounya e te sa fè enpòtan. M ti antre fasil chache. Mwen nwè. M te wè, mwen m konnen avèg lè m te piti. Sa w konnen k ap delivre m la? Si kòmsi ou ta vle benyen, pou w al pran sèvyèt, apre sa pou w antre nan douch la. Egzakteman. Pou w benyen. Sèvyèt konn plizyè kote anndan. Men ou pa di m ki bò pou m pran sèvyèt. Ok, pran l kote w vle. Egzakteman. Pou l antre nan douch la, apre sa pou l vin Pou l antre nan douch la. Nan nenpòt douch, gen de douch. Gen de douch, pou l pran savon pou l benyen. Eben, kòm se anlè m ye, m pa, kòm, guys, kòm se anlè m ye, m pa vle fè twòp efò. Paske m gentan konnen se yon avèg mwen ye. Sante a pap bon. Kisa m fè? Kote m ye a, m plis itilize kote m ye a tèlman. Ban m moutre w sa m pral fè. Pa egzanp, lè m potko avèg, m te toujou konnen sèvyèt mwen, yon sèl kote m mete l. Lè m fin benyen, m mete l sèch sou fè a. Kounya la, kòm m vin avèg, m pral sou fè a, m ap pran sèvyèt mwen, ann ale. Apre sa w antre nan douch. M antre nan douch. Ou pran savon. M pran savon, m refè menm jan ankò. M frape sa. E pa sèlman avèg tou non. Dèfwa, ou konn gen maladi ki rele dlonkòm nan zye. Kòmsi yo di w. Ou pa tèlman byen. Ou pa wè byen. Yo di w pou netwaye zye a, y ap bande zye a. Men, si pa gen moun la, fòk ou ka manje, fòk ou ka benyen, fòk ou ka bwè dlo, fòk ou ka fè plizyè bagay. Se pa sa w ap mouri nan kay la. Ban m moutre w. M fè l konsa. M fè konsa. Sa se bagay m met rad. M fè konsa. M pase men m. M jwenn sèvyèt. Pa egzanp, m jwenn sèvyèt. M kontinye konsa, m met men m la, paske m konnen se de men m ki itil mwen nan moman an la. Fè konsa, konsa, konsa. Sèl si sèvyèt la ta tonbe, m chofe. M fè konsa, konsa, konsa. Èske anba tiyo a m ap kanpe? Ya, ou ouvè tiyo, ou ouvè konsa. Sa e, kèt m prèske bliye, sa e premye chanm nan, sa e divize. Sa e pòt lan. Twa pòt ki gen. Egzakteman, gen twa pòt. Sou la men goch, sa e la. Sa men dwat, fè konsa, m wè. Ouvri pòt la. Ouvri pòt la. M antre. Ou di m benyen. Chache savon. Savon. Dèfwa tou, lè m konn ap lave zye m lematen, m konn jwenn savon la. M pa jwenn. Sa se chanpou. Egzakteman. Chanpou an fè pati. Savon. Non, li pa fè pati savon. Byen tande sa m ap di w. Li fè pati benyen an tou. M pran chanpou pou m benyen. Egzakteman. Sa se. Sa se mi an, egzakteman. Sa se vit lan. Sa se twalèt lan. Kounya la, m pral chèche savon. Kote l ye? An, sa e poko dènye. Egzakteman, egzakteman. W ap lage yon bòs atè. Ok. Nou pa sere savon sèlman. Oh, wi, sa mechanste sa. Talè. Pou yo ap fè avèk mechanste. Oh. Egzakteman. Tout sa t bagay nan men. Oh. Avèk gay konsa l fonksyone tou wi patnè. Si pa t konn sa, m di w sa. Egzakteman. Men savon. Men mwen m la, mwen m la. Men savon an guys. Moutre moun k ap endike m nan tou. Men savon. Kote Gia la? Ok. Ok, pou m redepoze l la ankò? Ya. Egzakteman. Pou fin benyen. Pou m fin benyen, m ap mete l menm kote ankò. Egzakteman. Tout bagay mwen, men sèlman m konnen yo p ap byen ranje. Sa k pral tonbe atè a. Ok. Chanpou an pou m mete la. Guys, bagay la gen frape tèt ladann tou wi monchè. Avèm wi. Exactement. Kounya guys, kisa w di ankò? Dabitid, m konn chita yon kote, m di w konsa, Kine silvouplè pran yon grenn tomat pou mwen pou m manje. Exactement. Se kòmsi M ta avèg, ou ta vin avèg. Ou vle yon sèvis. M vle sèvis ou. Kounya m di Kine Pran yon grenn tomat nan frijidè a Ou avèg, mwen toujou an sante, li menm li pa an sante, li pa santi l ka pran tomat la pou. Wi, m konprann egzakteman. Kounya m di pran yon grenn tomat mwen, silvouplè. Pran yon grenn tomat, kote Kounya la, ou t ap montre m kijan w ta pral fè pou pran tomat la pou mwen. Egzakteman. La. W ap pote l ban mwen. Egzakteman. Men rete kote w ye a. Ya. La non. E limit fou pou m chache mesye e fou an kap ezite. Kounya m nan bò sa nèt. M ap fè l. A se dènye a li ye. 2, 3, 4. Opa! Pote l ba ou. Ou mèt konte, ou pa konte non. Oh, 6. Ou pa bezwen pale. Konte l nan kè w. Ok. Atouga la ap retire kò li, men avèg la cheri. Sa nou wè de avèg la? E sou sofa m konn chita mezanmi, e sou sofa pou m te al chita pou m te fè Sa nou wè de avèg la? Pou m al fè. Ya, se sofa pou Gala. E sou sofa pou m te chita. N ap redi nou sa ankò, n ap redi nou sa ankò. Pa inyore yon kokobe, pa inyore moun ki avèg. Moun ki avèg la se menm moun li ye avè w. Li panse menm jan, men li menm panse anplis ou. Se pral kou pa m nan. Ok, Giala, ou ka poze, ou ka still toujou poze l kesyon. Paske le gagnant toujou reste le premier. Se ou k premye ganyan, men mwen menm, m fè dezyèm ganyan. Se la! Kounye a la, m ap poze tèt mwen kesyon nou toujou ap poze tèt nou an, si nou te avèg, kisa n t ap fè? Kisa n t ap fè? Se la, èske sa ou pral di m nan m ap ka pran l? Egzakteman. E sa, mwen, lè yo di m tenis la, m mouri nèt. Ayay. Shit! Ann gade pou n wè. Epi, lage nan kòmantè a di Team Wilden, Team Wilden, Team Wilden, Team Wilden, Team Wilden. Mwen gade. Ok. Guys, mwen poko di w. Je m mare wi mezanmi, m pa wè anyen. Oh, excuse me. W ap bat mwen kounye a. Desculpa, desculpa. Esse não é o nosso plano. Vai pra casa da mãe Joana, tem mais o que fazer não, meu filho? Oh. Mwen ta vle kòmsi si nou youn pa ta la e John ki la sèlman epitou li avèg kòmsi Katia anba li pa ka leve bebe lan menl Konnya la menm li bezwen yon daypè pou l met sou bebe. Kòman? Kòman kòmsi pou l lap mande John sèvis la paske l konnen deja John te konn kote yo ye. Egzakteman. E la yo toujou ye. E la yo toujou ye, yo pa deplase, yo toujou la. Ki mwayen posib lap fè? Katia mande l sèvis la, kijan lap fè kòmsi pran daypè a pou l bay Katia. Se louko, pa tchiw. Pa tchiw, pa tchiw, e chou. Jan nap gade a, sa se nan chanm Katia a, lap antre la, Sa se chanm Katia. Pral pa bebe a. Si li pral pran daypè a. M kwè li jwenn li jwenn daypè a kanmenm. Kanmenm. Egzakteman. Ah, gèlè sa va dekachte, li dekachte. Egzakteman. Ok. Nou gon yon dènye, dènye sipè kesyon pou li. Sipè kesyon an, ki kesyon gen gen la? Ok. Kòm John, bon, an nou pran anba, an nou desann. Ok. Kòm dabitid. Kenbe pran bò vit la ou ka plis klète. Lè, ou konnen lè nou fè manje la e moun ki sèvi tèt yo, e pa moun ki sèvi. Koutim nan toujou rete kòmsi pou moun nan sèvi tèt li. Sa vle di ke pou John, pandan l vin avèg la, pou l sèvi tèt li, pran manje l pou kont li. Men e ak yon asyèt fayans pou l ta al pran l. Li deja te konn kot asyèt fayans yo ye deja. Egzakteman. Kòmsi li pral ouvè kò, m pa konnen, kèlkonk. Li Sa l ap fè, kòman l ap fè pou l pran asyèt fayans li. Kounye a l pral fè, li pral fè lespri l travay, li pral fè, li konn kijan l te konn al pran l lè l te. Je l klè. M pa konnen kèlkonk. Li pral pran asyèt fayans lan. Gade la javo pi gaye li. Non, pa bay gaye pòtigè, ou konnen. M pral, ok, m pral pran asyèt fayans lan. Kote konnen, èske m pa bezwen al pran, al pran, al pran, al pran manje? Sèl asyèt fayans lan. Non, asyèt fayans lan pral pran sèlman pou pran manje. Pa tchyo. Mwen mwen. Egzakteman. Ann kontwole pou li. E bon, nou wè, tout moun genyen la. Tout moun genyen la. Sa vle di, nou wè si ta gen 3 avèg nan kay la. Kòm nou. N ap viv. N ap viv. N ap viv. Paske Bondye pa janm bay pèn san sekou. Vwala. Egzakteman. Sa e slogan. E pa janm panse si w ta avèg w ap mal viv. Ok, pandan se tan n ap di sa la, jwèt la si tèlman bèl, m gen youn ki moute nan tèt mwen. M pral mare de men w pou bwè dlo si sa petèt ou ta swaf dlo. Non, ann kite video sa pou yon lòt lè. Bay, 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 si w ta renmen wè plis video konsa bay, ba nou like lan. Pa bliye peze, toujou peze notifikasyon pou ka toujou jwenn video lè nou lage. Abòne a chanèl la tanpri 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 se te Wilden and Kenley Family Haiti 4 Live ki te pase lakay ou epi bye!